bonjour, bonjour tout le monde. C'est encore moi, Marie-Flore. M ap mande nou ankò yon fwa, ale abòne sou chanèl mwen an, sou chèn YouTube mwen an, sur Flore Generous Advice. Ale abòne, ale abòne, kòm mwen toujou di nou, ale abòne, m ap tann nou. Nou kapab osi, lè nou fin abòne, nou peze sou klòch lan, e ke chak fwa mwen voye yon videyo, y ap ba nou notifikasyon ke mwen sòti yon nouvo videyo pou nou ale gade. Ale abòne, ale abòne. E m ap di mèsi, mèsi, mèsi a tout, tout, tout moun ki abòne. Semèn nan la m te rive a 100 abòne. Hou! Mèsi bokou. Se pa fasil, se pa fasil. Men m ap di nou mèsi anpil tout moun ki abòne, paske m konnen mwen menm, chak moun, mwen voye yon mesaj bay chak moun pou abòne nan channel mwen an. Mèsi pou moun ki reponn mwen yo. Mèsi ankò pou moun ki reponn mwen, yo poko abòne e yo poko abòne. E m ap tann tout lòt moun ki poko reponn mwen. E m Jan m di an, nou gen dwa pa jwenn sa nou bezwen egzakteman sou yon videyo, men mwen gen plizyè videyo m ap sòti, e sa m sòti yo, n ap jwenn bagay pou nou kanmenm. Ale abòne, ale abòne, mèsi. Bon, jodi an de kisa mwen ta renmen pale, e fò nou chita pou n tande, paske sa y ap on ti jan long. Donk, mesaj ke m ap voye jodi an, m ap plis adrese m a jèn fi yo, sitou jèn fi k ap viv ann Ayiti yo. Donk, se avè nou m ap konnen jèn fi ojodwi, fanm de demen. An menm tan, m ap salye tout fanm, tout fanm dans le monde entier, peu importe peyi nou ye an, m ap salye nou paske m konnen jodi an, se journée internationale de la femme. M ap salye tout fanm, y compris moi. M ap salye nou tout la. Bonne journée. Donk, sijè ke mwen genyen pou nou jodi an, jodi an mwen te vle pale, kòm mwen di l deja, avèk jèn fanm Ayiti yo. Mwen konnen gen nou menm, aprè m ap eksplike nou yon istwa, e m konnen nan nou, nou jèn, nou trè jèn, e fò nou fè trè, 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 trè atansyon a sa ke, a moun ke nou chwazi swiv, moun ke nou chwazi pou ke, e moun sa se modèl nou. M ap mande nou pou nou fè trè atansyon, paske gen anpil moun nou gen dwa ap swiv, nou ap eseye fè menm jan avè yo, e ke ki pa mennen nou nan yon bon chemen, ki mennen nou nan chemen danjere. Men, m ap mande nou pou nou fè atansyon a moun ke n ap imite, n ap sèvi kòm modèl nou, ou a moun ke nou ap swiv. Tankou mwen menm, si nou wè kwafi m, nou ka vit devine kiyès mwen swiv. Oh mon Dieu, quelle coiffure! Donk, se sa. Mesaj ke m ap pote an, mwen, m ap pale jodi an plis sou medam k ap chanje koulè yo. K ap chanje koulè yo, paske yo vle sanble, mwen p ap site non, paske m toujou di m p ap nan site non moun nan videyo m. M pa bezwen moun vin abòne paske yo tande non entèl, m pa vle sa. M ap travay di pou m ka gen anpil abòne, m pa bezwen se moun pou ki ap fè m jwenn abòne. Donk, mesaj ke mwen pote pou jèn fi k ap chanje koulè, ki bezwen chanje koulè, ki bezwen fè tankou entèl, yo wè entèl bèl, yo bezwen bèl tankou entèl, yo bezwen si, yo bezwen sa. Non! Fè atansyon! Paske Bondye voye w avèk yon koulè, ou pa bezwen chanje l, ou bèl konsa. Ou bèl, ou bèl, ou bèl konsa, ou pa bezwen chanje koulè. Ou bèl konsa. Si ke ou gade kò w, ou wè ke ou bezwen chanje yon bagay, ou wè se koulè w ou bezwen chanje, se pwoblèm nan se pa nan koulè w li ye, pwoblèm nan se nan mantalite w li ye, se nan tèt ou li ye, se mantalite w pou chanje. Se pa ou k pwoblèm nan, se pa po w ki pwoblèm nan, men se mantal ou, nan mantalite w pwoblèm nan ye. Alò, se mantalite w pou trete. Ok? Paske, il est vrai que Ayiti nou toujou gen yon moun nan, menm si moun nan gen 2 pitit, depi youn pa, depi sa ki pi klè lan, oubyen sa ki pi fonse a, se, gen moun, se pa tout moun, bien entendu, men le plus souvent, w ap jwenn ni, sa ki gen po pal la, oubyen jan nou konn di l an Ayiti a, grimèl la, se li menm ki gen plis atansyon, se li menm tout moun deyò, tout kote, se li yo renmen, menm si 2 moun nan nan kay la, se li menm pou manman renmen, oubyen papa renmen, oubyen, atansyon m di, se pa tout moun. Donk se li menm pou moun sa renmen, pou di, oh men pitit pa m nan, men bèl timoun mwen an, bèl tifi, bèl ti sa, blablabla. Se li menm paske l gen koulè ki pa l ke lòt la. Se li pou ki pran, ki jwenn plis swen, ki jwenn plis pi bon bagay yo. Sispann rete sa, sispann fè sa mezanmi. Se mantalite nou, pwoblèm mantalite nou. Nou gon konplèks denferyorite lakay nou, fò nou chanje l. Fò nou chanje konplèks denferyorite sa. Paske Bondye kreye nou tout la, mwen menm ki koulè m ye a la? Koulè pa m nan, on lòt moun ki grimèl, li pa gen anyen ki plis ke mwen. Li pa gen anyen ki plis ke mwen. Nou nan menm mond, dèfwa nou nan menm peyi, nou nan menm vil, nou nan menm kay. Si w te pi bon ke mwen, ou pa t ap menm kote avè m. Si w te pi bon ke mwen, ou pa t ap nan menm kay avè m, ou pa t ap nan menm peyi, nan menm mond avè m, ou t ap nan syèl la kot Papa Bondye. Ou wè tout zanj yo, tout sa ki bon yo, yo nan syèl la, e sa fè n ap lite jodi an pou nou yon jou pou nou ka bon pou n al nan syèl la. E lè nou bon, sa pa vle di nou pral chanje koulè pou nou bon. Moun nan, li fèt a koulè l, li gen dwa se yon moun ki soti Côte de Fer, Fondè Blan, Fondè Nèg, m pa konnen, nan peyi ki bay yon moun anpil koulè, moun ki te fè avèk, ki metise tou sa. Moun nan gon koulè. Se paske nan tèt nou toujou di se blan ki, nou toujou, dèfwa nou gade blan tankou yon bondye, paske li gen koulè, li bèl what. M pa chanje koulè m pou m vin bèl, mwen bèl konsa. M pa bezwen al chanje koulè m. Nou menm, sispann fè moun fè kòb sou tèt nou. Moun nan li fèt a tout koulè l, epi li pran pakèt bann radòt nan lari, li mete yo ansanm pou l dekale po li, epi pou l vin pi blanch ke jan l ye a, epi li di w konsa fò w sèvi avè l paske w ap vin grimèl, tandike moun nan te gen koulè pa l deja. L ap fè lajan sou tèt. Mwen m panse bagay fè lajan sou tèt moun Ayiti te fini. Moun nan ap fè lajan sou tèt ou, l ap di w pwodui l la, vin achte pwodui l la, paske pwodui l la fè w chanje koulè. Kèl frekansite pwodui m nan, pwodui w la ap fè m chanje koulè, sa w vle di m la? M pa bon jan m ye a? Poukisa m oblije vin achte pwodui w lan pou m ka chanje koulè, tandike m se yon moun menm jan avè w, pou m vin menm jan avè w? Sa vle di si m pa menm jan avè w, m pa moun? Si m pa menm koulè avè w, m pa menm jan avè w, m pa bèl, m pa moun? C'est quoi ça? Moun nan lap chèche pil pwodui, ap di m fin fè pwodui si, vin sèvi a pwodui m, vin achte pwodui m, order, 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 epi lap fè lajan sou nou, nou menm nan kòm Ayiti nou pi stupid. Nou pi stupid, epi nap achte, nap achte. Podyab nou Ayiti, nap fè ti lajan, nap redi di, nou pa menm ka jwenn travay menm, jou n resi jwenn ti travay la, nou pran, nou ap fè, nou pran yon lòt ki pi byen pase nou, nap anrichi l. Sispann. Epi ceci dit, se pa sèlman anrichi nap anrichi l non. Nap fin anrichi l epi nap achte pwodui, nap achte maladi met nan kò nou. Epi lè nou pral gen yon pwoblèm nou malad lopital pa, anyen pa, pèsonn pa ka trete nou nan lopital, nou pou de je nou paske lòt moun yo, yo pa kwè nou kote yo ye a. Humm I love you, je vous aime, je vous aime, order, order, oui chérie, oui sisi, oui. Non! Aprè wap fin order, aprè sa wap malad. Kote yo ye a, yo pa menm konn nan ki zòn ou te order an menm. Yo pa menm konn nan ki zòn ou te order. Donk sispann fè moun, oh, eseye kopye, eseye, m ap ba nou 2 non, moun ke nou ka swiv. M ap ba nou 2 non kòm jèn fi m wè ki vrèman ki te gen yon debi Ayiti e ke yo swiv rèv yo, yo kontinye a fè sa e yo fè yon bagay ki bon, yo fè bagay pou yo ka fè ouvèti pou nou menm ki dèyè a. Humm. Yo fè Louverture ki te nan sinema, nou gen Fabienne Colas, nou gen Gessica Généus. Se de moun sa yo mwen jis site non, paske m pa di m site non moun pou moun vin abòne. Men, se yon egzanp m ap ba nou. Fabienne Colas, li Canada la. Li fè anpil ouvèti, li fè anpil bon bagay pou kominote black, kominote nwa, ayisyèn e tou. Ou wè moun nan li gon ide nan tèt li, tèt li pa vid ap fè moun vin fè tenten, vin achte sesi sela pou vin fè lajan sou tèt nou. Okontrè l ap fè yon ouvèti, moun nan li menm, li gon posiblite. Li gon posiblite pou l fè yon bon bagay, li chwazi fè yon tenten, ap rele tout timoun vin achte pwodui m, vin achte pwodui m. E pa, ceci dit, se pa yon sèl moun nan, gen plizyè. Y ap fè vye pwodui, ap rele nou vin achte. Non, nou bèl konsa. Nou pa bezwen se koulè nou ki pou chanje pou nou bèl. Nou bèl konsa. Nou bèl konsa, nou pa bezwen chanje koulè nou. Si nou wè nou, koulè nou, jan nou te piti, koulè nou, lè nou vin grandi, koulè nou vin pi fonse, paske nou mache nan solèy, nou vin pa renmen koulè nou. Nou gen dwa achte yon ti, ban m ba nou yon ti astis. Nou achte tomat, nou blende tomat lan, nou mete siwo myèl nan tomat lan, epi nou pase l sou nou. Nou pase l sou nou, nou fè l fè 30 minit. Apre sa n al benyen. Si w fè sa chak jou, m rasire w ke w p ap vin grimèl. M pa di w pou w vin grimèl. E pa grimèl la k ap fè w pwòp. Si w bezwen pran swen po w, ou ka fè sa, ou pran swen po w. Ou pa bezwen vin grimèl pou w bèl. Ou bèl konsa jan w ye a. Ou bèl jan w ye an. Sispann fè moun fè lajan sou tèt nou. Sispann devalorize tèt nou pou nou panse nan tèt nou ke koulè nou pa bèl. Koulè nou bèl konsa. Sispann devalorize tèt nou. Nou bèl konsa, medam, nou bèl konsa. Po nou bèl konsa. S on chans ke nou genyen, nou gen bèl po. S on chans nou genyen, nou gen po sa sou nou. S on chans ke nou genyen. Sispann fè moun fè lajan sou tèt nou. Ap fè moun fè lajan sou tèt nou, ap griyen dan sou nou. Epi lè nou gen pwoblèm nou nan maladi, nou gen nan tout pwoblèm nou, se pou kont nou. Ban m ba nou yon ti istwa. Lè mwen menm mwen te gen 15 an, ayayay, m te fè grimèl. Tout jèn gon kriz yo te fè, mwen menm se yon kriz grimèl mwen te fè. Mwen Bobista, mwen nan yon kay, lè alepòk mwen te kay yon sè m. Mwen nan kay lan, tout moun a Bobista, m te gen apeprè 15, ant 15 e 17 an. Nou te plizyè jèn fi nan kay la ki t ap fè grimèl. E mwen menm mwen pa t vrèman gen anpil kòb pou m te fè grimèl, m pa t gen kòb. Se chak medam sa yo ki te nan kay la ki t ap ban m ti kal pwodui pou m met ansanm pou m fè grimèl. Donk, lè mwen menm mwen vin fè grimèl lan, m vin pi grimèl ke tout moun. Paske tout moun ap ban mwen, m vin gen plis pwodui. Donk, m te vin pi grimèl. Epi li te ka pote maladi si m t ap kontinye. Li te ka pote yon maladi nan kò m tou si m t ap kontinye, paske m te konn pran Lemovat, Movat, Idòl, Karòt, Topiklè. Nou te konn pran tout bagay sa yo nou mete ansanm. Epi nou mete nan, nou mete sou nou. Mwen m pa ka di nou non, petèt lòt medam yo te ka konn mete youn, youn, youn. Mwen menm se tout mwen te konn mete ansanm. Donk, leswa, lè w wè pou m mete pwodui sa sou mwen, mwen pase pwodui nan tout, tout, nan tout kwen nan kò m. M pase pwodui a nan tout kwen nan kò m. Epi tou, m pran sachè, m mawonnen tout kò m avèk sachè pou m dòmi. Lè m leve nan mitan nwit lan oubyen lematen, m mouye an tranp, epi tou, tout, m jòn. M jòn! M blanch! M pa di m bèl, m pa t bèl non. M te blanch, m te tankou yon zonbi. Paske se pa t koulè natirèl mwen, se grimèl mwen t ap fè. Epi tout timoun lekòl mwen yo ap annuiye m. Bobistò, sa k rele m Bobistò, sa k rele m Michael Jackson. Yo ban m tout kalite non. E lè sa m te vin pa erez, mwen t ap chèche yon bagay pou te fè m bèl, pou te fè m erez. E m pa t erez vrèman, paske m te gen strès, m te gen timoun ki t ap annuiye m, ki t ap entimide m akoz m t ap chanje koulè. M inyore yo, m inyore. M pran pòz m pa tande, m pa konprann, men m te konnen, sa fwase m, li frape m. Mwen te tris. Epi nan tèt mwen, mwen di, m p ap rete non, fò m kontinye, paske se sa pou ki fè m bèl. Mantalite m pa t bon, m te gon sou-estime de soi, m te gon konplèks denferyorite. Tout moun nan kay mwen ap di, Marie-Flore, sa k pase w la, apa w vin pi blanch, sa k pase w, sispann bagay sa tande. M di, ah, m m pi bèl, manti, m te lèd. E tout kote m pase, tout moun ap gade m, paske tout moun te konnen m pa t blanch. Paske m pa t konn, m potko konn valè m, m potko konn valè koulè m. Hein? M potko konn valè m, m potko konn valè lè w wè Bondye ba w bagay, se paske li konnen w merite l. M pa t bon menm. Men, afòs ke m ap grandi, m ap grandi, m ap vin reyalize ke m te fè yon gaf, ke m te fè yon tenten. E alepòk, si tout fwa, bagay sa yo m wè tou sou rezo sosyo, moun ap vann an liy, moun ap di vin achte pwodui, m te ka achte tou, m te ka tonbe nan menm bagay sa, achte pwodui pou m ka vin bèl, pou m ka vin grimèl. Non, si w gon ti lajan, si w gon kòb, sanble kòb ou, regle yon lòt bagay avè l. Si w gen lajan, ou gon lajan ki w ap gaspiye, w ap achte, non! Kite l, fè yon biznis, kòmanse yon biznis. A 20 dola, 30 dola, kòmanse yon bagay. Humm. Pa okipe moun k ap fè lajan sou nou sou rezo sosyo yo mezanmi. Jèn fi yo, se avè nou m ap pale paske mwen te jèn, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen paske dèfwa nou vle sanble avèk modèl, nou gen modèl n ap swiv, swiv modèl nou konnen k ap bon pou nou. Hein? Swiv tèt nou. Pa swiv moun. Swiv yon bagay nou konnen a l'avenir k ap benefisye yon bagay ladan. Pa swiv yon moun ke nou konnen n ap swiv jodi an, bobis kò nou, oubyen blanchi kò nou, whatever jan nou rele l lan, epi demen pou n al kouche sou kabann lopital. Moun nan p ap menm wè w menm. Yo p ap menm voye kòb ou te order yo a sou yo, sou liy yo a pou ou. Yo p ap bay. Konnen tèt ou, konnen ki moun ou ye. Konnen tèt ou. Bay tèt ou valè paske ou merite sa. Ok? Bay tèt ou valè paske ou merite sa. Konsa. Pa panse ke lè w ap fè grimèl ou grimo ke moun pa wè ke w ap fè grimèl, grimo. Ou gen lò yo. Lò yo gen pou yo nwè. Kòm kounye a yo gen pwodui pou la yo, lè la yo nwè. Jenou, koud ou, tout gen pou nwè pandan tout nan tout lòt kò grimèl. Donk se pou di nou, lè nou wè n ap chanje koulè, tout moun wè n ap chanje koulè, tout moun wè nou po nou chanje, tout moun wè, paske se pa vrèman koulè natirèl ou. Humm. Tout moun wè ke w chanje koulè. Donk, tout je ap gade w. Tout je ap gade w. Ou menm lè w nan tèt pa w, lè w chanje koulè w vin bèl, ou vin, ou bezwen vin, ou vin bèl. Non se atire w atire je vin gade w, vin gade w k ap fè tenten, epi tout nan kè moun yo. Mwen menm, mwen menm lè m wè yon moun ap fè bobistò, mwen nan kè m mwen di, mouy, moun sa, m gentan, m gentan wè moun nan gon pwoblèm mantalite. Poukisa m ap fè grimèl pou m vin sanble a grimèl, pou m vin sanble a blan an, epi tou pou m santi m byen? Bon men moun ki grimèl, grimèl pase grimèl, ki gen papa blan, oubyen yon manman blan, oubyen yon papa blan, yo konsidere l tankou nwa. Bon, bagay ki pi rèd ankò, non pa bagay ki pi lèd ankò, se lè gason ap fè grimo. Lè gason ap fè grimo, li pa bon menm mesye. Lè konsa nou devalorize tèt nou. Donk se pa koulè po a pou ki fè w moun, ou moun, ou bèl jan w ye a. Rete jan w ye a. Lè w chanje koulè a, se di w di moun nan m pa renmen tèt mwen jan l ye a. M devalorize tèt mwen. Eseye swiv yon moun nou wè k ap regle yon bagay serye. Eseye swiv yon moun nou wè menm si nou swiv li nou ta eseye fè menm jan avè l ki p ap chanje anyen de pèsonalite nou, ki p ap chanje anyen nan nou menm ke n ap toujou rete nou menm. Nou gen dwa renmen, m ka konprann nou renmen yon bagay. M ka konprann nou bezwen fè yon bagay, nou eseye, eseye imite moun k ap fè bon bagay ou konnen si w imite l ou ka rive lwen avè l. Men m pa pral eseye imite yon moun ke m konnen si m imite l se anba latè, anba tè m prale. M pap eseye imite yon moun paske m konnen moun nan sa l ap fè a, si m al imite l m ap mouri avè l pita. Non! Mwen, m anvi fè yon bagay pou peyi m. Donk, pou kounya m poko vrèman wè sa m te ka fè pou peyi m nan, ke pote ti konsèy pou nou menm. Paske m bezwen pou mantalite nou chanje, paske se nou pou ki fè peyi an bèl demen. Se nou pou ki fè peyi an bèl. Jèn yo jodi an, se nou k ap adilt demen, se nou pou ki fè peyi an bèl avèk mantalite nou. Yon lòt mantalite epi yon lòt peyi. Pa gen pèsòn moun ki gen valè pase w tande. Pa gen Pèsonn, kit ou te wè moun nan blanch tankou yon koton, menm ou te nwa tankou yon chabon, nou gen menm valè. Nou gen menm valè. M p ap di bèl koulè, tout koulè bèl. Paske li gen koulè pa l lan, nou menm nan tèt nou, nan mantalite nou, depi yon moun gen koulè pa l, se enpòtan, moun nan pi enpòtan. Non, moun nan pa enpòtan. Moun nan pa enpòtan. Ou gen koulè pa l la, mwen mwen gen koulè m, nou gen menm bagay la. Sèvo k nan tèt mwen an, se li k nan tèt ou tou. Ògàn, m gen menm ògàn avè w. Nou gen menm twou pou n evakye. Konprann? Ou pa pi bèl ke mwen. Hein? Koulè nou diferan, men ou pa pi bèl ke mwen. Humm. Mwen bèl tou. E pa mwen bèl tou non, mwen bèl. M pa bezwen chanje koulè m pou m bèl. Mwen bèl. Donk, sispann chanje koulè nou jèn fi yo. E leve tèt nou. Pa panse ke moun nan li menm ki gen yon koulè diferan ke de ou, li pi bèl ke ou. Non, leve tèt nou, paske nou tout nou bèl. Jèn fi aujourd'hui se fanm de demain. À l'occasion de Journée internationale des femmes, de la femme, donk m deside voye videyo sa pou m mobilize nou, pou m sansibilize nou. Sispann, sispann. Ok? Sispann, sispann imite moun k ap fè tenten. Mwen, m rele moun sa yo se moun k ap fè tenten. Si n ap gade la nou wè, depi sou kwafi m nou gen wè kiyès mwen imite. Donk m pa imite yon moun kòmsi la m fè kwafi la. Èske gon bagay nan mwen ki chanje? Non. Pa gen anyen nan mwen ki chanje. M toujou rete mwen menm Marie Flore. Nou gen pou nou granmoun demen jèn fi. Se depi jodi a pou n fè santiman nou, pou n mete valè nan nou. Paske lè nou fanm demen, se bèl bagay pou n di, oui, je suis une femme de valeur. Ok? Se tout mesaj sa ke mwen te gen pou m te pote pou nou jodi a. M swete nou pase yon bòn jounen, moun ki si nan maten n ap gade videyo a. Si se lapremidi, bòn sware. E al abòne sou chanèl mwen an. Abòne, abòne! Pou n ede m silvouplè, abòne, pataje videyo m yo. Mèsi, mèsi, mèsi pou tout moun ki abòne, pou tout moun k ap abòne ankò. Mèsi, bye bye.